Mwen salye popilasyon, frè m, sè m, espesyalman moun Taba, Wout Frè, Pivi, Tomasen, Fò Jak, Kenskòf. Mwen tande kri nou, mwen tande rèl nou, e m konprann nou. Men m vle nou pran yon ti tan pou nou tande m, petèt na va konprann mwen tou. Mwen pa ka gen pwoblèm avèk popilasyon an. Mwen pa ka gen pwoblèm avèk frè m, sè m, paske sa m ap andire a, nan sa m ye jodi a, se pa nou k mete m ladan l. M ka konprann detounasyon rann nou gen laperèz, li fè nou viv ak strès, fè nou viv ak kalamite. Men, m ap di nou, n'ayez pas peur. N'ayez pas peur. M pa gen avè nou, m p ap janm gen avè nou. Sitou moun Meyòt, Kago, pa fè kè sote. Paske nou konn kote nou prale. Nou gen direksyon ke n ap chèche a. Nou pa gen pwoblèm a okenn nan nou. A moun nou genyen yo, nou konnen yo. Moun n ap chèche yo, nou konnen yo. Mwen konprann li trè fòmal. Jodi a, pou gouvènman se li menm ki pa vle lekòl ouvri. Gouvènman se li menm ki pa vle gen stabilite. Gouvènman se li menm ki chwazi pou ensekirite a monte 4 fwa pli. Yon fason pou yo fè kapital yo. Mwen menm, m ap di nou sa, a tout franchiz. Rete vijilan. Toujou veyatif. Paske sa k ap pase la, li pa piti. Mwen menm mwen p ap fè bak. Mwen remake mesye yo kanpe nan kad yon pretèks, mache fè destriksyon, swadizan y ap demantle gang. Elas. Sa k pi fè m mal, mesye ap mache e pran malere pou yo fè kòb, sa yo takse yo pa ka jwenn 10 mil, yo pa ka jwenn 20 mil nan komisarya yo, yo di ke yo fè pati de gang. E nèg yo konnen trè klè kiyès ki kiyès. Sa fè m mal pou jodi a an 2023, pou yon nèg ap arete yon imen, l ap di ke li fè pati de baz Vitelòm. E poutan, mesye, pou yon nèg ta gen di ke li pran yon nèg ki fè pati de nèg k ap sèvi avè m, pou l pa pran l menm avèk yon 3 8. Atche Bondye. Mesye yo ale, yo pran yon Simo. M pa konn si n raple nou, TL t ap pale kote ke m te debake kay yon fanmi. Se menm mesye sa yo. Youn nan BLTS, plis misye ki se Simo a. Jodi a la, menm nèg sa yo ke m anfas yo, se yo menm tou lapolis di k ap travay pou mwen. Lavi sa, mesye, pa gen nèg ki konn kote l ap mennen w. M pa t chwazi pale, m te rete an silans. Men swit ak jan ke m ap tande Karayib ap pale jodi a, m jije nesesè fò m ta fè yon ti pale. Popilasyon an, m pa gen pwoblèm avè nou. Nou se pou mwen, mwen se pou nou. E nou p ap janm pa pou mwen. E sitou inivèsitè yo, demen li ka pi mal pou nou. Rezon, gouvènè nou genyen de nos jours, yo tyen aske fòk yo toujou jwenn dèzòm ki pa onèt parèy yo, dèzòm pou yo itilize. Depi yo pa ka itilize w, y ap fè w pase pou sa w pa ye. Jodi a, si m ka moun ke m ye a, anfen, aprè tout mati, kalamite, imilyasyon, desepsyon, papa m, manman m te pran pou yo te fè edikasyon m, pou politik devye m konplètman. Li pa egzanp pou pèsòn. M te gentan trè avanse. Menm nèg ki te konn chita manje bwè ansanm avè w, jodi a la se li menm ki swadizan ap trete w gang, k ap trete w tout sa w pa ye. E vwala, toke a fèt, chay la pa janm ka met sou tèt. Mwen menm, m ap jis pote yon atansyon. M p ap pale anpil avèk Frantz Elbé. Frantz Elbé, ou se direktè lapolis. M konnen peyi a gen 2 kò, ki se pnh e G9. Se 2 kò legal sa yo k ap travay nan moman. Kòm ou pa gen konseye, ou pa gen kabinè, e pa gon CSPN vre. Kòm batay n ap fè a nou konnen l, men fò n wè si n te ka jete m, nou t ap jete m deja. Fò n konprann si l te fasil, jodi a la, ou t ap gentan gen milyon dola nan men w. Mwen menm, m ap di nou sa klè, mesye. Anvi fè pa di ke w ka fè. Tande y ap fè pa di ke w konn fè tou. Mwen pa di ni m pa anpeche nou peye sèvis ransèyman. Men mwen menm pa m yo, m peye yo. Mwen peye yo e m peye yo prim de risk. Se youn nan rezon depi se dan k pike anvan l fè m mal la, m rache l. Paske m konn dan an malgre l nan bouch, defwa l trayi l mòde lang. M ap jis mande nou, si n ta vle ede popilasyon an, kreye mwayen sekirite nou dwe kreye a, repran yon lòt stabilizasyon. Mwen menm, m pa gen nèg m ap mande padon. E m pa gen sa lakay mwen tou. Paske m konnen m vini sou tè a, fòk mwen ale. M ap viv, fòk mwen mouri. Mwen ap fè wont sèvi kòlè. Sa fè m mal anpil lè m ap gade yon malere ki avèg aprè tout karyè l pase, pote bout sak li t ap vann bidon lèt pou l te fè yon konstriksyon. Jodi a se li menm y ap anfème pa chanm pou fè edikasyon lòt timoun yo. Nou kraze l swadizan ke nou kraze kay mwen. E ou konn bouyon chofe a e li nou ta al bwè a tou. N al bwè li yè. Ti rès mazi a nou t al ladan. E travay nou fè a m t ap toujou fè l. Pou l rekonstwi fò l ta redemoli wi paske l te gentan pran frapman. Jodi a la w al fè l. Atò yon moun k ap gade, yon moun ki edike, yon moun ki fòme, yon moun ki gen bon sans, l ap di lapolis ap travay. Frantz Elbé fè yon poze, kite komisyon dezameman travay. Mande gouvènman poukisa l te kreye yon komisyon dezameman. L ap pi bon. L ap rann sekirite a avanse. Malgre m konnen n pa bezwen sekirite a, paske nou vle ret nan peyi a la pou pa ta gen eleksyon. M konnen sa. Ou pa wè jodi a kisa nou fè? Mete a G9, destabilize Maya, destabilize lòt kote pou n panse ke nou ka alèz. E sèl mwen nou konnen kòm gang? Trè byen, m byen kontan pou nou. Jodi a la m wè n fache anpil koz m al demantle Jean Robert. Si e pou sa, nou fèk kare fache. E l te fè twòp kidnaping sou non m. Kite m pou chay mwen paske sa m fè a m kanpe dèyè l. Men sa nou fè a pa kite l ret anba dra. M wè n ap fè makak, fè seremoni. Poukisa la? Nou konn sa nou gen avè m. Jere pwoblèm nou avè m. N ap fè malere peye konsekans, arete inosan, met nan prizon, swadizan yo pa gen mwayen pou yo peye 10, 15 mil dola ameriken nan gadavi, jodi a la oblije ap koupi. Yo oblije, nou oblije ap prezante pou n di ke se moun nou arete pou mwen. Oh, oh. Nou t ap arete moun pou mwen epi n pa met tèt nou kote nou ye a. Sa trè fè m mal. Antouka, m p ap di plis. Popilasyon, m vle nou konprann mwen. M pa gen avè nou, m p ap janm gen avè nou. M renmen nou, nou renmen m tou. M ka konprann jan ka yo ap prezante a, nou jije m mal, nou kondane m. Men, panse nou. Si gouvènman an vle sekirite, ap gen sekirite. Si gouvènman an vle lapè, ap gen lapè. Si ke li vle lekòl ouvri, lekòl ap ouvri. Men nan moman, rete vijilan. Tout moun rete lakay nou. Moun Dòko pa pè. Piga nou pè, piga nou kite kay nou. M pa gen avè nou, e pou mwen nou ye. N ap rete fèm avè m. N ap rete solidè avè m. Malgre tout sa ki nan teritwa m, yo toujou di yo fè pati de ekip. Ou konprann? Men, asire nou ke m la pou nou. Mèsi. Bonjou, bonjou fanatik mwen yo, bonjou tout moun k ap tande m maten an. Bon, kòm dabitid nou gentan fin abitye avèk mwen. Nou gentan konnen se de peyi Dayiti m pral pale, m pa gen chwa. Paske peyi a li rete sou kè mwen. Se pa yon peyi m ka bliye e m konnen nou tout pa gen nou youn k ap bliye peyi nou. Pa nou se pa nou l ye. Nou mèt deyò n al chache lavi. Men se te rèv nou pou nou te tounen lakay. Kote lakay? Lakay toujou la wi. Men moun ki ladan l, yo pa renmen l. Yo prefere pa blan an, yo ta renmen vin la. Menm jan nou vini nou pa janm tounen. Yo panse se yon tou lajan nou jwenn n ap fouye ki fè nou pa janm tounen. Yo pa konnen si yo bare wout la pou nou tou pou nou pa tounen. Paske gen anpil moun ki fè anpil efò pou yo te tounen lakay yo. Genyen k ale deja, yo touye yo, yo detwi lavi yo. Genyen k fin bati yon kay, kay la rete fèmen la, menm pitit pa ka al ladan l. Genyen k fin achte mòso tè pou y al bati, yo tout pèdi tè sa a, yo pèdi kay yo. Èske nou kapab di Ayiti sa a nou renmen anpil la, se menm Ayiti nou te konnen an? Non, se pa menm bagay. Se pa menm bagay. Nou pa t gen jan de moun sa yo. Bon, n ap mande, tout n ap mande revolisyon pou peyi a. Peyi a rive nan yon moman, ou pa wè tout kote, tout kote ap evolye, tout kote an Afrik, gon seri de peyi la kounye a k ap kite Lafrans ki pral fè peyi pa yo. Afriken an pa vle ret anba vant blan an, yo tout ap sòti. Lè pa nou an te rive wi, lè pa nou an te rive, si se pa moun ki di non, nou twò, nou pati, nou kite peyi nou. Si nou vle tounen lakay, nou pral ouvri zye sa nou kite dèyè yo. E nou ta pral ouvri zye yo vrèman. Nou gen yon pakèt bagay nou gentan pran pandan nou vin nan ti lekòl blan an. Nou pa ta pral lakay pou nou te fè menm sa nou te konn fè lontan avan ke nou te vini an. Lè nou rive, nou t ap di vwazinay la, non, mwen menm kote m sòti a, men kòman yo fè sa. Yo p ap kite w desann. Yo pa pral kite w al nan peyi w. Yo chache yon jan, yo demantibile peyi a. Yo ame yon seri de jèn ti mesye, menm lè yo t ap soufri. Ou tande yo te di w konsa, yo pran zam nan, se pou yo kapab ede zòt lakay yo. Bon, mwen menm m gade, m wè men lajè Izo vini. Men gwosè vant Izo ap mete rad alamòd, se sa l te vle. Izo pa t gen pwoblèm lopital, li pa t gen pwoblèm lekòl. Paske l ka siyen non l sèlman l gentan rive kote l prale a. Li pa bezwen lòt yo k poko rive ankenn kote a. Se sa w wè l fè a, gwo zam nan men l, l ap di betiz avèk gwo zam nan men li. Mwen m pa pase bagay konsa. M tande l wi gen moun ki voye l ban mwen, mwen tande l. Men se yon malelve pou ta wè, se konsa yon jèn gason ki laj pitit la, se yon timoun li ye. Li pa gen anyen nan tèt li, li pa konn kote sa pral mennen l. Sa pa di l anyen, paske sa l te bezwen fè a, li fè l. Piga w vin di se pou lopital, piga w vin di se pou lekòl, piga w vin di se zòn ou an Leta pa t janm wè. Wi, nou menm pou kont nou, nou tout k ap vwayaje, lè moun ap desann nan avyon pou gade zòn sa yo vrèman, w ap mande si gen moun k ap panse pou yo. Nou ka konprann sa. Ebyen bon, nou te gen dwa di, si w fè 1 an w ap kidnape moun, w ap fè pakèt lajan, monchè omwen, menm sant sante, fò ti lise a te gentan bati nan zòn lakay ou a pou timoun yo pa t soufri. Bon, ou vin fè tout timoun ki te lakay ou vin pi sòt pase lè pouvwa a, menm lè l pa t fè anyen pou zòn lakay nou an. Men timoun t al lekòl. Bon, kounye a tout timoun, pa gen yon timoun ki ka rantre nan, chita anndan yon klas lekòl. Hen, èske nou pa wont? Ti Lapli fè tankou l ap fè yon lopital. Bon, omwen, Ti Lapli te gen yon ide. Menm lè lopital la pa t ap mache, paske avan Ti Lapli te fè lopital la, fò l te fè lekòl la, paske se lekòl la ki pral mennen yon doktè. Lè lekòl, lopital la fin mennen, lè lekòl la fin mennen doktè a, Aprè doktè a, fè doktè a gen kote pou l al travay. Sa l fè kounye a la, l kòmanse fè yon lopital. Pase aprè lopital la, pral gen moun malad. Ou konprann? Fò doktè a ka travay nan lopital la. Men si l pa al lekòl, li pa al aprann anyen. Ou la ou fè yon lopital. Ki doktè ou pral jwenn pou okipe malad sa yo ou pral gen nan men w nan? Èske ou menm ou al lekòl? Sa k fè w pa t pran chemen lekòl pito? Ou te ka yon doktè menm jan ak tout doktè, se lekòl wi doktè yo t ale. Yo chita sou ban lekòl pou yo rive kote yo rive a. Se pa t yon bagay ki te fasil non. M wè lè nou pran yon doktè nou kidnape l n ap mande l pakèt lajan. Ki peyi? Peyi Dayiti? Ata w wè doktè ki vle rete pou l travay nan peyi a, ou wè l gon kòb nan men l la, lè nou chita n ap kidnape yo. N ap kidnape yo, kite pakèt fanm ansent ap mouri, gade eta lopital jeneral. Ki swadizan di gon minis ki se doktè minis la ye. Minis la doktè. Minis la doktè. Li prezidan, li minis, li itilize yon pakèt pòs nan peyi a la, malgre sa lopital jeneral pa gon moun ki wè l nan gwo liv la. Alevwa nou menm ti mesye, kounye a gen pakèt milyon nan men nou, n ap kouri gwo machin bagay, nou panse se bon nou bon. Non, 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 li pa bon pou nou, paske nou gen pwoblèm. Sa nou bezwen fè a, wè pa wè n ap viktim kanmenm, paske nou viktim moun. Yo di nou depi nou koule san, nou menm se san pa nou k pou koule tou. Se konsa san an ye. Se swiv li swiv mal la. Depi w koule san, w ap jwenn mal la tou vin jwenn ou. Donk ou pa janm chanje, ou pa janm fè anyen pou lakay ou. Vitelòm, Vitelòm ap mache, Vitelòm ap vin di tout moun, o m renmen nou, o nou konnen m p ap fè nou mal, eskize m paske se nou menm k ap viktim nan, o se pa fòt mwen kote m bezwen rive a, m prèske rive la. Men bagay konsa pa konsène pèsòn. Se ou menm wi Vitelòm k al pran reskonsablite w Vitelòm. Se ou k pou pot tèt ou ale wi. Se ou k pou pot tèt ou ale pou di men tèt ou. Ou fin konnen w te fè yon bagay ki mal lè a rive pou peye sa w te fè mal la. Se pa nou menm ki jan w te renmen nou la. E pa de pitit Bondye non ou pa gentan elimine la. E pa de kay moun ou pa gentan boule non. Menm lè w ta di lapolis tire sou gang yo. Gang yo se moun yo ye, yo te gen manman. Ou pa wè depi yon gang mouri manman pa janm vin reklame pou l di sa se pitit li. Antèman gang se bagay ki fèt pi fasil nan kapital la wi. Hein? Kounye a yon paran mouri nou ta renmen al antèman, nou ta renmen ap chache yon jan fete pou nou tout chita n ap bwè yon tas kafe ansanm. Sa se yon fanmi ki sivilize. Men nou menm ki pran yon zam kenbe nan men nou k ap touye moun nan. Ou pa wè lè nou mouri, antèman nou fèt pi fasil, sa se sanni grate tè mete nou. Grate tè mete nou. Atò se konsa w renmen nou, e konsa w renmen tèt ou. Ou elimine Petyonvil, ou elimine Bwa Mokèt, ou elimine Tomasen, men w al tonbe jous Kenskòf, sa w pèdi la? Sa w pèdi la Vitelòm? Kounya la zòn sa yo se pa zòn ou, se zòn moun ki konn travay tè, se zòn moun k ap plante chou, k ap plante berejèn, k ap plante manje pou pot nan kapital la, ou pa ka detwi yon peyi konsa Vitelòm. Nou pa ka di nou renmen w, ou pa ka di nou renmen w, ou renmen nou. Gon dam k ap kriye sou entènèt la, m pa pase li. Sa k fè m pa pase l? Paske m wè si m pral tande l, nan moman m ap fè videyo a, dlo pa ka pa sot nan zye m. Paske sa l ap di yo se verite. L ap soufri de sa w wè l di yo vrèman. Kiyès ki mete l nan kondisyon soufrans sa a? Ou menm Vitelòm, kounye a w panse ou renmen tout moun. Nan ki fason nou renmen tout moun nan la a? Pandansetan nou fin milyonè la a, n ap kouri moute, kouri desann. Ou deklare lapolis, o w peye mesye sa yo k ap travay avè w la. Ou peye yo pou y al mouri. E peye w peye yo pou yo ka pran lanmò wi. Men lajan ap rete nan pòch ou paske ou gon kay ou fè w mete yo. Lajan ou ba yo a se la yo ka mete l. M pa konn si yo voye okipe fanmi yo avè l tou. Fò w manman, fò w papa, ta sispann kounye a pa t sonje si w te gen pitit sa, si w kòmanse ap touche lajan gang nan men li, kòmanse ap touche lajan kidnapin nan men l, sa fè w konnen w retire bètisè pitit sa, w tou chire l tou. M ta swete w manman a papa, kòm mwen wè lè gang nan fin mouri, pa gen nou youn ki parèt pou nou di se manman ak papa a, se nou menm sa. Non, nou pa pot tèt nou ale. Èske nou t ap manje pwa a? Èske kounye a la a nou menm pitit la fin bay lapire, èske nou konnen se bon nou bon? Èske nou te manje lajan sa a? Li p ap bon pou nou non fanmi m yo, li p ap bon pou nou non Ayisyen parèy mwen. Si nou konnen nou manje lajan moun ki travay di nan Pòtoprens, mezanmi jan w wè peyi a ye a se konsa lè pou moun fon degouden ladann li pa fasil non mezanmi. Moute desann, kamyonèt, motosiklèt pou peye tout lajan sa a. Avan w resi fè diskò pou bay pitit ou manje ladan, ou toujou dwe. Lajan an poko vini w ap mache peye, peye, peye vwazinay ti mamit diri. An, kounye a pou nou kidnape yo, n ap mande yo 1 milyon, n ap mande yo 200, 300 mil, yo pa menm genyen, nou touye yo, nou bat yo. Non, fò nou mòyè kite bagay sa yo, mezanmi. Bagay sa yo pa bon. Fò nou kite yo. Vitelòm, sa responsablite w, pran sa an men. Fò w fin konnen, fò w sispann koule san, pitit Bondye. Fò w sispann. Pote tèt ou ale, ou pa bezwen nan kache pou w ap fè mal oubyen sa w ap fè a kite l, ou pèdi, ou pèdi nèt, paske se avèk nèg ki t al lekòl ou t ap travay. Lè w ap travay avèk nèg ki t al lekòl, ki aprann, moun ki t al lekòl, ki konnen kòman yo vòlè, kòman yo ansasine moun, kòman yo fè, se ou menm ki sòt la, ti nèg pitit sòyèt ki anba, k ap dòmi sou fatra, k ap leve sou fatra, sou dlo sal la. Se ou k ap viktim, se sa nou pa konprann nan ti mesye. Tout moun k ap ede nou fè sa, k ap pote zam ba nou an, se nou k ap viktim. Yo menm yo k ap vwayaje, y al tonbe nenpòt peyi. Yo pa ka al Kanada, yo gen Trinidad, yo gen lòt peyi, yo gen tout kote, Panama, nenpòt kote yo lage kò yo a, y ap viv. Paske lajan an se yo k ap viv avè l. Ou menm se ou k pou touye tèt ou. Pa vin touye pitit Bondye, pa vin touye pitit ti mesye dam yo ki inosan nan zòn nan, k ap goumen lavi pou yo bay menm manman yo mòso pen an. Pa detwi yo Vitelòm. M ap di nou mèsi bokou fanatik mwen yo, se pa joure m joure non, men bagay la mande gen yon moman w ap pale de li, fò w moutre moun yo sa y ap fè a pa bon. Mèsi fanatik mwen yo, pa bliye abòne a chanèl la, pataje videyo yo pou mwen, fè tande vwa madam Rachel. Mèsi bokou fanatik mwen yo, babay, a la pwochèn.